Le numéro de Jésus se 202 m pran. Wi men l ap sone. Wi alo Jezi. Wi se vrè nan kè. Wi nou la wi n ap lite. A peyi a pa bon menm, peyi a pa bon menm. Wi fò m byen di w Jovenel pa ale a non. Wi gaz menm se pa pale w pa ka jwenn sa menm. Se nan goumen kout pwen kalòt. Peyi a vin pi di. Lotrejou m wè w te bay yon ti lapli. Ay pwoblèm, pwoblèm, pa gen dlo. Wi Jezi. Enben wi, se plent on, sa m ap di konsa Jezi, se plent on pastè m vin pote w. Wi je. Monchè se Jakòb, li di jwe bòlèt pase ki. Epi l ap pale an lang sou chè. Èske w wè sa bon Jezi? Èske w resevwa sa yo? Wi pwoblèm. Adje. Si yo vle pastè tou wi. Wi Jezi, si yo pastè, ebyen mwen menm m ka pastè tou sa w wè. An bon, ou prèske vini. Pwoblèm. Enben gen anpil moun ki pa pral nan syèl pa Jezi. Wi, paske yo pa prepare vre. Bon ti jèn yo danse rabòday pase lyon. Pwoblèm Jezi. A di ou prèske vini ou nan wout. Pou m mache di moun yo w ap vini. Enben wi Jezi m ap fè sa. Atchè. Ok Jezi, enben n ap tande ankò. Peyi a vin pi di wi. Bon si w vini Jezi w ap tchwipe ou ka pa vin ankò. Ou ka tou retounen. Paske peyi a twò di. Diri moute. Yon sèl bagay ou jwenn fasil, sèl tèt lam nan. Wi je. An bon ok m ale. Wi. Ok Jezi. Wi. Ey, wi Jezi w ap vini vre. Enben m ap prepare m. E sa m ap retire m nan tout peche. Ok. Atchè, Jezi pral vini, nou tande. A nou p ap kite peche. Nou toujou nan tout salte. Sa m ap di nou la se verite wi.